Hello! Bon, se mwen menm ankò avèk nou. Videyo sa a se sou dezyèm paj la ke li ye. Nou te wè nan videyo presedan, ki se premye paj la, nou te wè vèb se, nan lang pa nou di se, pa vre? Nan tout bagay nou di se. Nou te wè kòman konjige li nan tout pèsòn ki gen, se premyè pèsòn, dezyèm pèsòn, twazyèm pèsòn. Nou te wè vèb genyen tou, ki se to have, have, to have an anglè. So, n ap kontinye, nou wè ke to have, yo konsidere tou tankou yon vèb oksilyè. Kisa ki vèb oksilyè a? Se yon vèb ki la pafwa pou l ede lòt vèb tou nan konjigezon, nan kesyon konjigezon. Ok? So, nou genyen de, twa egzanp la. Nou gen egzanp kote yo anplwaye to have, ki vle di genyen. Nou gen I have $2. Mwen genyen 2 dola. Tande? Apre sa, nou genyen I have three friends. Mwen genyen twa zanmi. Apre sa, nou gen lòt egzanp ankò. I have a headache. Ou wè nan sans sa, se pa nan sans genyen, kenbe nan men w, men toujou itilize vèb to have. I have a headache, ki vle di, mwen gen yon tèt fè mal. Ok? So, nou wè li, ou ka itilize genyen an nan de sans, pa vre? Mwen gen yon tèt fè mal, se pa bagay pou kenbe nan men w. Pa vre? So, men to have vle di genyen. Lè ke yo pa itilize l antan ke yon vèb oksilyè. E nou raple ke vèb oksilyè a, se yon vèb ki la pou ede lòt vèb nan konjigezon, sitou pou lè yo vle eksprime bagay ki te pase deja. Itilize oksilyè vèb to have. Ok? So, n ap kontinye. M pa pral li tout sa ki deja ekri nan sit la. Ou konprann? Sa m vle plis fè avèk nou, se kote ki gen yon egzanp, epi mwen li egzanp lan avèk nou, pou omwen pou nou konnen kòman mo yo sonnen. Mo sa yo ke nou chwazi nan egzanp yo. Egzanp yo, le pli souvan, nou toujou mete yo antre brakèt, pwen de ti bagay ki sou kote fraz la, epi pou nou ka wè ki sa ke m ap repete. Ok? E si m ta pran pou m li tout mo angle ki nan sit la, li ta pran yon pakèt tan, li ta ka tou itilize data nou. Paske chak videyo ta gen plis enfòmasyon ladan yo, ki vle di lè w ap telechaje yo, te ka pran plis data. Ok? So nou pa vle fè sa. E n ap prale nan paj 2 a, nou wè, nou pale de fraz negatif, fraz afimatif. Nou bay egzanp, men m pa mete egzanp fraz afimatif ak negatif yo antre brakèt. Men kwak sa, si w gade avèk mwen kote jis apre tit fraz afimatif avèk negatif la, w ap wè egzanp ke m bay pou pi ba yo, se the food is cold. Se yon fraz afimatif ke l ye, ki vle di manje a frèt. Konprann? The food is cold. Pou nou fè l tounen yon fraz ki negatif, nou mete not dèyè vèb la. So nou di, the food is not cold. Ok? Yon dezyèm egzanp ankò, nou gen my cousin is beautiful. A wi, sa pou negatif la, nou gen my cousin is not beautiful. Ok? Men wè, li fasil lè w ap fè li avèk vèb être, ki se to be. Sepandan, lè se pa vèb être w ap itilize, lè w ap itilize yon seri de lòt vèb, ou itilize yon lòt vèb oksilyè ki se to do, ki la pou ede lè w ap fè fraz negatif avèk lè w ap poze kesyon. Vèb to do an, ki pou kont pa l vle di fè, men lè w itilize l antanke vèb oksilyè, oubyen li pa vle di fè ankò. Ou konprann? Li jis la pou l ede lòt vèb ke l akonpaye an, pou li ranpli wòl pou l ranpli an, swivan de tan vèb la, pèsòn vèb la. Ok? Sètadi ke, nou ale pi ba kote yo itilize vèb to do an. So, nou gen egzanp la. I want an apple. W ap swiv avèk mwen. I want an apple. Se yon fraz afimatif li ye. Men se pa yon fraz ki fèt avèk vèb to be, pa vre? Vèb sa a se to want. Want vle di vle. Ok? I want an apple. Mwen vle yon pòm. Epi fraz negatif la li menm se I do not want an apple. I do not want an apple. Ou wè li? So, yo itilize vèb oksilyè to do an, pou foure l ladan li, pou l ka fòme fraz negatif la. Ok? I do not want an apple. Dezyèm egzanp nou genyen an, gen the lady thinks so. Afirmatif, the lady does not think so. Négatif. Ou wè li, lè se a la twazyèm pèsòn di sengilye, konprann? Lè se twazyèm pèsòn sengilye an, to do a, li pa tounen do not ankò, men li tounen does not, doesn't, does not. So nou genyen the lady does not think so. Manmzèl pa panse sa. Ok, se yon fraz negatif. Twazyèm egzanp la, nou genyen My father came yesterday. Pou afimatif la. Epi pou negatif la, nou genyen My father did not come yesterday. Did not come yesterday. Papa m pa t vini yè. Ok, premye an, my father came. N ap pale, wè di came, came, ki se vèb to come dans le passé, pa vre? Sa se pase senp ke li ye. Nou ap gen pou nou wè tout bagay sa yo, wi, konprann? My father came yesterday, e my father did not come yesterday, ki se negatif la. Ok, e n ap kontinye desann toujou nan fraz la, konprann? Sa vle di, lè mwen m ap nan videyo a, mwen ti jan ale rapid avèk nou, konprann? Men nou menm se pou nou pran tan nou, pou nou wè kote nou ye. Kanpe videyo a, konprann? Epi kontinye li, konprann? Epi swiv avèk mwen. Kanpe avèk mwen, swiv avèk mwen, konprann? Se sa mwen avèk teknoloji an, m pa bezwen la pou m fè li, men ou ka fè m kanpe nan ekran, tout sa m ap di a, epi apre sa, m kontinye. Ok. N ap kontinye, pa vre? Nou gen fraz entèwogatif, pa vre? Fraz entèwogatif yo, yo itilize vèb to do tou, ki se yon vèb oksilyè. Pafwa, yo itilize vèb to have, yo itilize kòm oksilyè tou lè y ap poze kesyon. Ok? So, nou wè nan tan prezan, ki jan ou ka poze yon kesyon, pa vre? Nou wè are you, èske ou se, do you, èske ou tèl bagay, tire mete dèyè vle di nou pa kontinye rès fraz la, konprann? Men se tout fason ou ka poze yon kesyon nan tan prezan. Ou wè jan, ki fòm ke vèb yo pran. Konprann? Are you, do you, does he, pa egzanp, yon lòt moun ki pa la, does he, have you, has she, can you. Nan tan pase, se were you, where are you an. Pou prezan, vin tounen were you nan tan pase. Do you an nan prezan se did you nan tan pase. Konprann? Has, have you an se had you nan tan pase. Konprann? Nan tan fiti, yo itilize will. Will you, tèl bagay, or shall you, tèl bagay, well, will he, konprann? E nan tan kondisyonèl, se would ke yo itilize, would. Would you, would he, epi nou genyen pi ba, nou genyen dè egzanp ki mache avèk sa nou sot wè a, konprann? Avèk fraz entèwogatif yo. Nou genyen kòm egzanp, m ap li fraz egzanp yo. Nou genyen, Did you go to the movies last night? Èske w te ale nan sinema yè swa? Did you go to the movies last night? So, yo itilize oksilyè do an, pa vre? Nan fòm did, ki vle di se yon bagay ki pase. Did you go to the movies last night? Sa se premye egzanp la. Dezyèm nan, do you want to eat now? Sa se le prezan. Se do kounye a, se pa did, se do. Do you want to eat now? Èske ou vle manje kounye a? Ou vle manje kounye a? Ou vle manje kounye a, men èske ou vle manje kounye a? Se menm bagay la, pa vre? Apre sa, nou genyen twazyèm egzanp lan. Have you brought the ticket for me? Èske ou te achte tike a pou mwen? Sa m ta renmen nou prete atansyon a li menm, se ke lè w itilize oksilyè do an, pa vre? Vèb ki vin dèyè la, li vini a lenfinitif. Konprann? Nou wè di did you, epi nou gen go dèyè li. Pa vre? Wè sa m di w lan? Men, si nou te itilize oksilyè to have, Pa vre? Had. Vèb ki vin dèyè a, li pa t ap a lenfinitif, li t ap pran yon lòt fòm ki se le passé, participe passé, sou fòm participe passé li t ap genyen. Ok? Tankou nou gen nan Have you brought the ticket for me? Brought, se yon participe passé de vèb to bring. Ok? Ou wè li? So, avèk do, to do, vèb la rete a lenfinitif, e avèk have, to have, lè yo itilize toulède antanke vèb oksilyè, konprann? Vèb la vini avèk participe passé. Fò nou peye atansyon avèk sa. Ok? Epi, dènye egzanp nou gen an, se o fiti. Will you buy my food today? Konprann? Sa di, jan m di l nan, sa di, li nan maten an la, men today la, se toujou nan aprèmidi. Konprann? Se yon bagay ki poko fèt. So, nou di, will you buy my food today? Sa di, m gen pral sòti, epi m mande w, èske w ap achte manje m nan pou mwen? Ok? Èske w ap achte manje m nan? Konprann? Se yon bagay ki poko fèt. Will you? Will you buy my food today? Ok? Èske w ap achte manje m nan? Alright? So, kòm mwen di nou, nou ka kanpe nou, epi nou kontinye. Epi apre sa, nou fè m pale ankò. Ok? Bon, nou vin tonbe nan kesyon de pwopozisyon kounye a. Pwopozisyon, pwopozisyon, se, bon, se yon sòt, yon fraz ke li ye, konprann? Tankou, je suis un homme, se yon fraz, pa vre? Mwen se yon gason, mwen fè m pale franse. Bagay la pa gen franse ladan, se kreyòl avèk angle. Ok? Mwen se yon gason, se yon fraz li ye. So, I am a man, se yon fraz, pa vre? Yon fraz senp, pa vre? Nou ka konsidere li antan ke yon pwopozisyon, pa vre? Lè ke nou gen de fraz ansanm, nou vin gen de pwopozisyon ki gen de pwopozisyon endepandan. Epi menm jan tou gen de pwopozisyon ki youn prensipal epi lòt la sibòdone, ki vle di li depann de prensipal la. Mwen esplike nou tou sa nan, ou konprann? Nan paj la, wè sa m di w la, epi nou ba ou de egzanp. Kilè pwopozisyon prensipal, kilè ke li sibòdone. Ok? So, nou wè pwopozisyon, alright, clause, an anglè yo rele li. Alright, gen pwopozisyon endepandan, gen de pwopozisyon endepandan, gen yon pwopozisyon prensipal avèk yon pwopozisyon sibòdone. Esplike nou tou sa. Ok. Apre sa, nou vin genyen complément d'objet, complément d'objet direct, complément d'objet indirect. Ou wè, complément d'objet, le plus souvent, complément d'objet indirect la, se li toujou fè an relasyon avèk yon moun, ou konprann? Olye de yon bagay, se avèk yon moun, complément d'objet indirect la. Sepandan, complément d'objet direct la, li menm, li toujou gen rapò avèk yon bagay, tankou m achte yon liv, ou konprann? M achte yon liv, m achte yon liv, liv la se yon objè dirèk ke li. M achte kisa? M achte yon liv. Ou konprann? Men si m achte yon liv pou Jak, kounye a Jak vin tounen complément d'objet indirect la li menm. Liv se objè dirèk e Jak se complément d'objet indirect. Ok? M achte yon liv pou Jak. I buy a book for Jack. Ok? So, liv se complément d'objet direct, epi Jack se complément d'objet indirect. Pou kiyès? Pou Jak. Complément d'objet indirect. M achte kisa? Yon liv. Liv la se complément d'objet direct. Objè dirèk. Ok? So, nou gen tout egzanp yo la, pa vre? Nou fè egzanp la avèk nou. Ok? Epi, nou gen kèk egzanp, I eat the fruits. M manje kisa? M manje fwi yo. Konprann? Sa se yon konpleman dobjè dirèk ke li ye. M ba nou pou nou fè yon ti pratik, nou konprann? Nou konprann? Alright? So, nou kontinye. Apre sa, nou tonbe nan kantite. Ok? Nou soti nan kesyon kote nou te ye avan, nan afè konpleman dobjè dirèk, nou tonbe nan kantite. Ok? Men kesyon kantite a, l ap pale de yon bagay, de de bagay. Donk, sa ba ou de sengilye avèk pliryèl. Bagay sa, m panse nou konnen deja, wi. Sengilye se yon sèl, pliryèl se plizyè. Ok? M ba nou esplikasyon tou, kòman yo chanje yon seri de mo, kòman yo chanje de sengilye avèk pliryèl. Tout pa chanje menm jan. So, nou jwenn tout esplikasyon sa yo la. Ok? Apre sa, vokabilè, pou nou li, bagay sa yo, nou vin tonbe nan atik. Atik la, kisa ki ye? Nou, atik la, menm lè nou pa, petèt nou pa rann nou kont nou n ap pale kreyòl, men li gen relasyon avèk, kèlkeswa lang w ap pale a, tout gen relasyon, ou konprann? Sa di se lè ou se yon moun ki se yon gramatisyen ke w ye, ou konprann, ou etidye gramè, pou nou ap aprann jan de bagay sa yo. Lè se lang pa w ap pale, ou pa menm rann ou kont de sa, men sepandan lè w ap konsidere, fè konparezon ant lang pa w la avèk yon lòt lang ke w ap aprann, fòk ou tonbe nan gramè a kanmenm. So, kisa k atik la? Atik la se, pa egzanp, lè m di yon atik defini, se yon bagay ke w konnen. Lè w ap pale de yon bagay, ou mete yon atik defini de li, devan li, se yon bagay ke w konnen, ou konprann? Ou si w mete yon atik endefini, se yon bagay ke ou pa fin si de li, ou konprann? So, m esplike nou tout sa la, ou konprann, atik la, ou konprann? Lè m di the man, l'homme. Ok? Lè m di l'homme, eskize m yon minit, ou konprann? L'homme, the man, se yon atik defini. Si m di a man, m di yon gason, yon òm, yon, li pa defini. Sa m di la, a di li ankò flou. So, ou gen atik defini e atik endefini. Atik defini an, li montre yon bagay ki klè, ke w konnen egzakteman de kisa w ap pale a. Men lè atik endefini an li menm, li pa kalifye yon bagay ke w konnen. Konprann? Li endefini. Alright? M panse ke n ap rete la pou jodi a. Epi, n ap kontinye, pa vre? Paske nou fèk kòmanse travay.